Bonjour, bonsoir, bienvenue à une nouvelle sortie de Opinyon pa m. Opinyon pa m, m ap raple tout moun ke se yon show ki la pou fè w fè konesans non sèlman avèk sa k ap pase anndan tèt figi piblik nou yo, men pou pale tou de pwojè yo genyen a lon a kou tèm. Non pa m se Feky, mwen vrèman kontan retwouve l, se toujou avèk la menm velléité que je vous retrouve à cette émission. C'est une émission hebdomadaire, m ap raple n ke Opinyon pa m, li pase chak mèkredi swa a 10 è. Mèsi a ou menm ki son fan de show sa, mèsi a ou menm tou k ap koute show sa pou la premyè fwa. Jodi a m pral resevwa yon lòt figi piblik. Misye son òm de radyo, son òm, m ta ka di se zanmi m, se frè m. Misye rele Nono Mix. Nono, bonswa, kòman nou ye? Anfòm, Feky, se yon plezi m avè w. M vrèman kontan gen w nan emisyon an, man. Sa k ap fèt? Pataje, pataje, poze, poze pou mwen kafe, pataje. Bonswa tout moun. Ben, se si ke nou konn wè Nono e sou rezo yo, Nono ki genyen show pa l e sou Facebook, byen si, kote ke li pale de anpil bagay, li pral pale de sa toutalè. E Nono tou, ki son moun, jan m sot di nou an talè an, ki te nan radyo oubyen li still nan radyo, paske on moun ki te nan radyo, ou toujou nan radyo, pou mwen menm. Menm si w pa gon stasyon de radyo, men ou toujou nan radyo. So, Nono, ki la ansanm avèk nou aswè an, Nono men, jan m di w la ankò men, se yon plezi men, byenvni nan kay lan. Nou pral fè yon ti emisyon relax, ok? Nou pral pale de tout et de tout. Atansyon, pa de tout et de rien, de tout et de tout. J'aime ça, j'aime ça, j'aime ça, j'aime ça. Non, non, men gen anpil moun ki wè w, men ki pa konnen kiyès ki Nono, men. Pale nou un petit peu de ou menm, men. M p ap janm bouke fè sa. M fyè d'être moun ke m ye a. Ayisyen avan tou, m fyè. E m afriken avan m ayisyen. Mwen fyè. M fyè dèske m se artibonisyen. M fyè dèske m se yon papa e m se yon mari. M fyè d'être un komitològ, ok, journaliste de carrière. E mwen fyè pou moun ke m ye a. E kesyon sa a, se yon kesyon ki yon ti jan parèt jisteman enpòtant pou mwen. A chak fwa moun mande m sa. Wi, m sòti Latibonit, m sòti Gonayiv, pli presizeman. E pou m pa menm di rasin mwen sòti anndan dezyèm seksyon Machan Desalin. M se yon sèl pitit manman m. Kòm mwen di tanto ke m se moun ke m ye a. Unique garçon Jean, nonm tout le monde. M se zanmi w. Ba, vwala, byen si, byen si, absoliman. Men, mwen konnen ou se youn nan nèg ki pale anpil de la culture haïtienne, de la musique haïtienne, de la poésie, bien sûr, men pli presizeman de la musique haïtienne. La musique, ouais. E nou pral fè yon pakèt ti pale, nou pral fè anpil ti pale sou mizik ayisyèn nan. Ki lekti ke Nono, m ap pale Nono, homme de radio, directeur d'opinion, jan moun yo renmen di l lan. Leader, directeur. Bien sûr. Ki lekti ou genyen de mizik ayisyèn nan pou le moman? M fyè, paske pli presizeman ke mizik la pran lòt etap. M fyè dèske nou genyen Ayisyen ki epapiye partout dans le monde, ki gen aksè a mizik la pou achte l sou jisteman sit yo oubyen sit elektwonik yo. M fyè paske mizik la rive nan konpetisyon mondyal, men ki pa jamè arive jwe pou mond lan san ke pa gen Ayisyen ki jisteman toumante m. E la ke fyète m nan limite. E nou jisteman ale selon sa nou wè ke k ap mache a, olye ke nou bay sa nou panse pral mache a. Se ke nou ale nan yon mache kote ke tout moun ale a la va vit, e tout moun ale avèk sa yo wè a, sa yo konprann nan, e ke nou te ka fè plis ke sa. Men sof ke nou pa gen yon mezon de pwodiksyon. Mezon de pwodiksyon pèmèt ke nou vin manke sou aktivite nou fè ki. Donk, vrèman di pou wè ke a lè ke li ye la, pou pa gen yon djaz ayisyen ka jwe pou etranje. E li fèt deja. Li te fèt deja. Donk, sètadi ke teknoloji a ke nou panse nou pral avè l, e ke nou kite li ale, n ap eseye swiv li, men nan sans pa nou, à l'haïtienneté. M te gen yon zanmi otrefwa ki te poze m kesyon sa a, e kòman mwen wè mizik ayisyèn nan. M jis wè l menm jan tout moun wè l. Jiskaprezan ke n ap goumen pou n rele yon endistri. Jiskaprezan n ap goumen pou n ta rive nan pwen pou n ta di ke yon etranje chita, e pa pou di w zanmi w ki ap swiv non, fake. Kòmsi yon etranje ki otomatikman chwazi pou swiv mizik ayisyèn nan pa rapò ak fwontyè la ke nou franchi. So, sou sa w di an la, ban m fè yon ti kanpo, sou sa w di an la, si m byen konprann, se ke mizik ayisyèn nan, an lokirans konpa, li pa entènasyonal. Ekskize si m fè diplomasi sa a, lè w di entènasyonal, se pa paske Nu Look deplase al jwe Olympia. Se pa paske Tabou Combo deplase al jwe Bercy oubyen al jwe Zénith. Pa paske T-Vice fè l ki pèmèt ke nou entènasyonal. M pral di ke Tabou Combo jwe an Afrik, konbyen Ayisyen k ap viv an Afrik? Koupe Kloure jwe an Afrik, Kolonbi, konbyen moun ki, konbyen Ayisyen k ap viv nan zòn sa yo? Sètadi ke, e lè sa ke n te ka di, konpa entènasyonal, men vi e antouzyasm pa kenbe pou anpil tan che kay, I mean, chez Ayisyen, oubyen kay Ayisyen, padon. Chez les Haïtiens, c'est ce que j'allais dire. Sètadi ke tout sa ki fèt la, pa gen yon swivi, pa gen yon kontinwite ki fèt de sa yo. Sètadi ke ou ka imajine w ke m di djaz sa yo sèlman, èske Klass ka riske jwe an Afrik? Èske Nu Look ka jwe Izrayèl? Ann di ke Nu Look oubyen Zenglen al jwe Sendomeng, pou kiyès y al jwe? Pou lè Dominiken oubyen pou lè Ayisyen? Pa paske mwen chanje lokasyon, m al jwe nan yon lòt kote ki gen Ayisyen pou m di m entènasyonal. Entènasyonal la pa fèt konsa. Mentnan, kisa daprè ou menm nou ta sipoze fè pou rann konpa entènasyonal? Sa n pa fè a. M reponn ou, sa n pa fè a. Kisa n pa fè a? Sa nou pa fè a. Pou n rann entènasyonal, se sa n pa fè. Se sa nou, se sa nou. Dwòl, dwòl. Byen malere si m di sa. Ayisyen anvizaje ti klan an. Ayisyen anvizaje Feki ki pral tweet, ki pral jisteman fè TikTok. Ayisyen satisfè de nonb de vi ke l gen sou sa yo. Se sa ki entènasyonal pou li. Paske gen moun Chili, Ayisyen. Gen moun Brezil, Ayisyen. Gen moun patou, men se Ayisyen. E lontan, nou te konn entegre etranje nan mizik nou. Ann pran Félix Combé, pa egzanp, ann pran Miguel Batista. Gen moun ki te panse ke Monique Seca se te Ayisyen. Come on, baby. Gen moun ki pran des artistes ki jisteman sanble jwe ritm nou an pou Ayisyen. E konbyen nan nou menm ki resevwa etranje e nou resevwa yo avèk yon afliyans, ke l te Champ de Mars, ke l te Rex Théâtre, nenpòt kote an Ayiti, nenpòt atis, ann di ke Lafriken, franse, franko-afriken, si w pèmèt m di sa konsa, Mèt Gims. Yeah. Li rantre an Ayiti, sa, ki nasyonalite misye? M sot di w? Ou ka di afriken, ou ka di franse, si w vle. Franse, yeah, bien sûr. Ok. E konbyen Ayisyen ki ka fè sa misye fè nan tè natal li? Èske la se pa yon pwoblèm de estrikti nan Se sa n pa fè a, wi, se sa fè n pa nasyonal. M reponn ou, se sa n pa fè a. Men, ou konnen pou mwen menm, pou mwen menm, li pa depann. M konnen w se yon nèg ki trè metodik. Men m vle, ou wè la, nan opinyon pa m, ti detay yo enpòtan. M vle w alèz, m vle w desann atè a. Mentnan. Ok, lòske, ok. Pale avè m, pale avè m. Ok. Lòske Klass al jwe nan Palladium nan pou 10 an nan. Yeah. Lòske Sweet Micky aprè sa prezidans, ta jwe nan Stade de France, ki ranpli dè etranje, ki vin wè yon ex-prezidan ap pèfòme antanke mizisyen aksepte de l'être, eskize si m di l konsa, paske lè m di de l'être, nou konprann. Absoliman, absoliman. M panse apre prezidans lan, ke tout news entènasyonal te baze sou Sweet Micky Michel Martelly antanke mizisyen ki vin prezidan, avèk jisteman vilgarite ke l t ap vann nan. Se sa yo te vann, vilgarite a. Kache dèyè talan an. Ki aksepte pou l prezidan avèk vilgarite a, ki kontinye ap viv e jisteman ap prezide avèk vilgarite a, e apre ki pran djakout li back, ki deplase dirèkteman avèk mizisyen ke l te kite dèyè a pou l te pran sa l te pran an, li pa fè l entènasyonal. Ou pa di m ke ki kafou n pral pèse la. Bon, la, ou pral pèmèt mwen fè du coq à l'âne. Eskize m si m pral fè l. J'accepte. Bien sûr, lè w pale de Michel Martelly, pa egzanp, yon moun ki te trè koni, men se yon moun ki te konn di anpil betiz, e jan w sot di la a, se yon moun ki vin aksepte e vote par le peuple haïtien ki mete l sou yon pouvwa. Èske w panse se te yon bagay ki mache avèk e jisteman ideyoloji pa nou antank Ayisyen? Kanpay politik fèt tout fason. Ou gen dwa definitivman anplwaye TikTok kòm ou vrèman Bien sûr, aktif sou TikTok. Aktif sou TikTok. Dèryè sa gen dwa jisteman w ap chèche yon lòt bagay. Pou prezidan fòk ou koni, fòk ou popilè. Misye pwize de li. Men dirije yon peyi, li mande plis ke sa. Èske nou te ba l aksè pou l te fè l? Donk, pa de politik. Eskize. La vie elle-même, c'est la politique. Et la vie en soi, excusez pour les grands savants, c'est le politique. Misye fè le politique. Donk, ki jisteman, INAMU, se te yonn nan pwen e nan eleman politik misye t ap fè yo. Misye te tyen à ce que, ok, je suis accepté par le peuple, ebyen, m pral fè INAMU pou mon frère, mes frères, musiciens. INAMU an, se te jisteman yon dwa dotè te pral fè pou pwoteje, ou sonje nan kanpay nan. Jisteman, jisteman. Men gen anpil moun tou ki estime ke nan eta peyi an ye la, misye se yonn nan moun ki kontribye, ki mete l ladan, an palan de Michel Martelly, avèk PHTK. Ki opinyon pa w sou sa? Pou mizisyen oubyen pou prezidans lan? Les deux, pourquoi pas. Pou prezidans lan, nou toujou fè retwograd, nou toujou fè retou. A chak fwa n ap pale, nou toujou fè, a chak fwa n ap pale, nou toujou konpare oubyen fè paralèl oubyen fè yon retou daj. Nou toujou di ayè te bon, te pi bon. Se nou menm Ayisyen. Avan Ayisyen pale, ayè te pi bon. E pou m ta di, pou prezidans lan, pou m ta di ke Michel Martelly te move, fòk dabò ke sa ki swivi nan sa ki siksede a ta fè mye. Se ke si l pa fè mye, m ka di te pi bon. M pa panse sa, non. Bon. M pa panse sa. Bon, ou di opinyon pa m, se sa emisyon rele? Wi, wi, se opinyon pa w. Mwen menm tou m gen opinyon pa m, men m pa panse sa. Ou konn sa k fè m pa panse sa? Se paske pou m di ke Nono, pa egzanp, ki vin nan emisyon an, fè yon bagay ki bon, moun mwen te genyen avan w nan emisyon an e moun mwen pral vin genyen aprè w la, sa pa depann de yo menm. Tout dépend de toi. Kisa w fè nan pasaj ou nan emisyon an, kisa w pote pou viewers yo, kisa de nouvo ke w pale ki enteresan pou moun yo, li pa depann de moun ki te pase avèk de moun ki pral vini an. Ou pa ka di m ke travay oubyen enpòtans ou pral bay Michel Martelly depann de moun ki te la avan l avèk moun ki te vin aprè l. Men se toujou konsa, se listwa ki jisteman ap pwopaje. Donk, menm isi Ozetazini, ou ka konstate ke pou yon kandida rive nan kanpay li, fòk li touche de pwen. Li kapab petèt ke pran de predesesè yo, li ka chwazi yon bagay, li di ke men politik pa m. Dakò? Donk, se pou yonn nan rezon, si jounen jodi a ke m pral poze kandidati pa rapò avèk konjonkti peyi Dayiti, m ka chwazi pa Micky a. Paske li mye ke sa n ap viv jounen jodi a. So ou twouve ke Michel Martelly te fè mye de sa n ap viv jodi? Pou di yonn pa bon, fò gen yonn ki pi pa bon. Pou di yonn pa bon, fò gen yonn ki bon. An manke yonn, li twòp. Ok. Non, m ap swiv ou, m ap swiv ou, m ap swiv ou, paske se pale n ap pale. Ti detay yo enpòtan. An manke yonn, li twòp. Ok. Pou la politik, si w pèmèt mwen. Se ke m separe Sweet Micky Michel Martelly de Michel Joseph Martelly. Bien sûr. E m separe de Sweet Micky Michel Martelly de Michel Martelly antanke pè responsab e pè de fanmi. Sweet Micky se yon mizisyen aksepte e akseptab. Aksepte e akseptab nan ki pwen? M ta renmen w di m sa. Èske l pa aksepte deja? Bien sûr. Èske l pa akseptab jiska prezan? Èske l akseptab? Se, pou mwen menm, se jisteman. Opinyon pa w. Se yon gwo pwen entèwogasyon. Opinyon pa w. Bien sûr. E se opinyon pa w tou lè w di l aksepte e akseptab. Aksepte pa m nan. M aksepte ansanm avè w. Menm jan m aksepte pa w la. Nou ka agree to disagree. Nou kapab. Ou konprann sa m vle di w? Paske la a, mwen vle tout moun konprann, moun ki ap gade nou yo, m vle yo konprann ke kèlkeswa sa w di nan show sa a, ou entitled to it. E kèlkeswa sa mwen menm ki host show an, mwen di, mwen entitled to it. So, si w di m ke Sweet Micky aksepte. E akseptab. E akseptab. Aksepte m dakò ansanm avè w, men m ta renmen w eksplike m akseptab lan ki kote l ye. Kòm premye sitwayen ayisyen. Pa rapò a tout sa l fè, pa rapò a tout sa l fè nan mizik lan. J'ai répondu la question. Kòm premye sitwayen ayisyen, li te akseptab? Yeah. Bon, se opinyon w m ba w. Kounye a, pou l kontinye aksepte antanke mizisyen, ou wè ki trajè l ap pran, l ap bagay kounye a, ki afekte l, ke nou potko prè pou bagay konsa. Se ke Ayisyen an mal pou ajiste l. Jounen jodi a, nenpòt movie ke w jwe, ou jwe wòl masisi ou masisi. Ou pa bezwen konnen se yon pè de fanmi. Si konnen madanm ou, pitit ou pa afekte, ou masisi. Ok? Kèlkeswa rezon an, pa w jwe wòl ki diferan de ou menm antanke Ayisyen devan tout moun. Ou jwe wòl mafya, ou byen sanble a yonn. Gade ke pou devan dèyè, linèt nan zye w, gwo chèn ou nan kou w. Bien sûr. Ou se gwo mafya. Pa jwe wòl sa nan pyès movie moun. Jwe wòl avoka, kaye w nan men w, e katab ou nan men w, chemiz nan men w, w ap byen fè l, kwè m si w vle. Tu es l'homme de la société. Ou panse sa? Yeah. Yes. Tu es l'homme de la société. Nan sosyete pa nou an se konsa li ye. Kèlkeswa moun ki jwe yon wòl nan yon movie. Li afekte w. Li afekte w. Sa vle di popilasyon ayisyèn nan wè w jan w ye an vre nan vrè vi an e nan sinema a. Paralèlman ak sa m vle di la, opinyon pa m, si tout fwa ke m di masisi a, Mickey a été accepté comme masisi, li prezidan avèk li, kounye a, li montre m ke ou vin mizisyen a masisi a, aksepte, akseptab. Dakò? Ou vin prezidan, aksepte, akseptab. Comme je disais tantôt. Dakò? Kounye a pran m antanke pèp ou t ap dirije a. Pran konpa ou te aksepte w la. Prezide m kounye a. Tu n'es plus président. Yeah. Oh, mais vous n'êtes plus président, pardon. Kounye a pran m, kondwi m à l'échelle internationale, à l'instar international. Pwouve m ke m se sa ke w te vle fè pou mwen an. Lè m al swiv Sweet Micky, se te Vegas, wi. Nan konpayi Vegas. Et avec mon ami Nathan. Nathan. Lè m parèt ke mwen wè sa Micky ap fè Vegas, m kriye. Ki sa l t ap fè ki fè w kriye? Paske se Ayisyen sèlman ki la. Vegas pa konnen ke si etranje a, I mean, etranje a pa konnen si Sweet Micky, l'ex-président de la République d'Haïti, ta pral Vegas. Otomatikman ou pa konn sa, ou fè l pou Ayisyen, ou poko janm entènasyonal. M panse Vegas ta pral kraze kote m ta ale a, nan ti kote m ta ale a ki pi gwo pase, pi piti pase studio a. M panse ke ta pral krake. So, an lokirans, Paske ansyen prezidan ki te aksepte antanke mizisyen, ok, vin pa prezidan ankò, men ki pral anvi wè. M panse Micky pral bloke Barclays Center. M panse Micky pral nan prale nan Miami Arena, nan American Arena, pral bloke l. Ou panse kon travay de baz li te gentan fèt pou sa? Kòman se Ayisyen, nou konfòtab, apa Tabou Combo, Wyclef te pran Tabou Combo trennen la jwe soka, aprè tranbleman de tè. Konpa poko janm jwe entènasyonal, pou mwen menm. 200 000 moun nan Stade de France a Tabou Combo, Kasavrik mennen l avè l. Ou gon pwen. Ou wè sa m di w la? Tabou Combo di l fè Lafrik. Ou wè la vidéo? On dit une vidéo. Ou wè la vidéo? Bien sûr. Ok, yo di m ke, yo di m kontra Boukman Eksperyans te fè avèk Sambadrola, se te o Japon ke l te konbyen milyon dola, se sèl gwoup rasin yo di gen kòb. Wi, yo di gen kòb. Ou wè laprèv. Menm jan ke n te di Tabou Combo se djaz ki ayisyen ki gen plis kòb, ki gen avyon pa l, k ap vwayaje, tout nèg yo milyonè. Lawose te reponn li, wi, si pou m ta milyonè pou m pa ta ede fanmi m. Ou sonje sa? Yeah. Ou vle pale mizik? Ann pale mizik. Konpa jiskaprezan, nou konfòtab kote nou ye a. Comfort zone. Ou pa t fè yon mizik yo te rele konfò, yo te friend zone. Yeah, yeah, friend zone. M te fè friend zone. Men nou nan comfort zone nou, sa vle di nou tèlman santi nou alèz kote nou ye la, nou pa twouve ke nou nan nesesite pou n fè konpa avanse pou l ale pi devan. Non, non, paske nèg ki genyen view yo poko janm fè l. Nèg ki gen aksè yo, mwen avèk ou la, gade sa w ap fè. Ou vin fameux. Men m pa wè de fameux la, m wè de konpetans ou an. M wè de sa w genyen an deja. Kiyès ki antò, menn? Kiyès ki antò? Nou menm! Nou menm ki antò! Lè w di nou menm, le peuple haïtien oubyen les musiciens, les musiciens haïtiens? Feker, di m si w pa pran avantaj de la musique haïtienne lè w t ap fè rap. Bien sûr. Mwen menm pou karyè m depi 91, Reynald Orival, Pierre Siméus ka di w sa. Reynald Orival, pwovensyal de Gonayiv. Pierre Siméus, m p ap janm bliye w. M pran avantaj la mizik ayisyèn. So de nèg tankou Shoubou, Richie, Cubano, Arly, et j'en passe, Roberto Martino, et j'en passe, se de moun ki trè koupab pou mizè konpa ap pase la a ki fè l pa ka rive kote l sipoze rive a. Kòm ou di Tabou Combo, mwen m pran l nan eksperyans ke m fè. Tabou Combo fè konbyen tan li rete Ozantiy wi? E m sonje ke youn nan entèvyou Shoubou, Shoubou te reyalize avèk Félix Samy, li te di ke timoun ki gen mwens ke 20 tan pa konn Tabou Combo non. E tandi ke ayè, moun ap savoure Tabou Combo. Lè m di entènasyonal, pa vin di m ke m parèt Matinik, ke m jwe pou Matinik, epi m ti aske m gen yon afliyans. Epi w entènasyonal. Epi m entènasyonal, non? Yeah, m konprann sa. M konprann sa. Men èske kèlke pa, paske gen anpil moun ki estime sa, opinyon pa w, èske kèlke pa pa gon baryè lengwistik ki koz ke nou pa ka rive kote n sipoze rive a? Si je m'abuse, est-ce que tu as déjà produit une vidéo envers la nouvelle musique de africain Bonga? Hein? Sa Bonga di? Non. Avan yè, m ap tande ke yonn nan radyo ann Ayiti, premye mizik ki fèt aprè Kòlè 2 a, kòmsi aprè yon lè, yo fin bay yon nouvèl, yon flash, e tou bònman ke se Bonga, wi. E pa konsa yo rele Bonga, Bonga? Yeah, Bonga, yeah. Ok. E ou fè TikTok, mwen pa eklere pou sa. Yeah. Ann klè, Fiki. Sa Bonga t gen ladan l? Go, lo, lo, epi. Yeah. Ok? Ou konn pou ki rezon ke li konsa? Li entènasyonal. E si misye ap jwe Ayiti la, misye ap plen stad Sylvio Cator. Men tou, ban m di w, men sa, men yon lòt bagay m vle w, men yon lòt aspè ke m anvi. Ou vle fini avèk fil ou, kesyon ou te poze a? Non, men wi, non, men yon lòt aspè ke m te vle mande w ankò, èske kèlke pa, pa egzanp, lè n pran patnè ki te fè Gangnam Style lan, pa egzanp. Ok, Jerizalema, resamman. Bon, bon, wi. Kisa l di? Sa vle di, gon pakèt moun ki fè sèn nan isi Ozetazini, aprè sa ou just rete ou pa janm tande yo. Men èske nou pa gon pwoblèm de Pa gen langaj popilasyon tou? La musique est universelle, se sa nou di. Ou fè Non, non, men se popilasyon pa konte pou bokou. Popilasyon ki bò? Kantite de moun ou genyen an, kantite de moun ki pale lang ou pale an, kantite de moun ki swiv kilti lan. Feki, Fekiè, Frédéric, mon ami et frère. Nou koupab. M pral ba w rezon. Ou poko janm tande ke yon mizik etranjè ki pase nan radyo lakay ou, Ayisyen an di w ap tande gwo mizik? Yeah. Swiv mwen toujou. Dimanch maten, si w pa leve avèk yon Mireille Mathieu, Michel Thor, Fritz Frédéric, Fritz François, Frédéric François, padon. Francis Cabrel. Francis Cabrel. Ou poko eklere non, frè m. Didier Barbelivien, anpil ladan yo. Ok, si w poko tande yon ranchera nan radyo ke nèg di ke yo se gwo animatè ladan l lan, nan maten, ou poko janm tande radyo non, frè m. Pou tande yon Guy Durosier, pou tande yon Jordan Joseph, pou tande yon Roger Cola, pou tande mizik sa yo, se granmoun li ye, men Michel Thor poko janm pase mòd non. Mireille Mathieu non pli. Céline Dion poko janm pase mòd. Ou panse sa? Paske pa ayisyen, yo pa ayisyèn. Non, men ou panse Céline Dion pa pase mòd nan? Non, ditou pa. Oh, si w al nan kaye ayisyen la, w ap wè ayisyen e ki. Michel Thor, ou panse Michel Thor toujou ap mennen an Frans? Mennen mwen danse ce soir pou wè. J'ai plus 17 ans pou wè. Bon, madanm ou aprann li voye ba ou menm. Paske ou vin nan show a la. Madanm ou ap voye l ban mwen menm aswè pou al nan show a, m pa sòti avè l. Se menm jan avèk Koupe Kloure. Ki Koupe Kloure sa? Non, men kèlkeswa kote ou parèt la, nan kèlkeswa fèt ou parèt la, ou lage yon koupe kloure fanm koloken, tout moun rele anmwey. Ki kote? Sa k fon koloken nan? Menm jan sa avèk Boukman Eksperyans, ou parèt yon kote lè w lage kè m pa sote, kote a kraze wi. M ap annik di w yon bagay. Zouk la se sèl medikaman nou ni. Wi. Li kraze wi. 10 an Richie a pa kraze non. Farinen. Stop. Mizik, mizik. Stop de Zèklè. Lakou lakay de Skandal. Farinen de Mizik Mizik, jan w sot di an. Wi. Pa kraze non. Jwe zouk la se sèl medikaman nou ni pou wè. Non men paske mizik sa yo se klasik yo ye men. Zouk la se sèl medikaman nou ni a pa klasik? On klasik. Poukisa ke l kraze l pa epi mizik Zèklè yo pa kraze? Zouk la, ou panse zouk la se sèl medikaman kraze? Non, kraze yon crowd. Yeah. Epi jiska mentnan jwe farinen an pou wè si l ap fè menm efè an. Non, men ou jwe farinen yon kote la kounye a la, Mizik Mizik, l ap kraze. Sa se mwen avè w ki konn sa. Enben, gon jenerasyon tou k pa konn zouk la se sèl medikaman vini an non. Li konnen l. Ah, monchè. Li konnen l. Ah, men m di zouk la, zouk la se sèl medikaman nou ni. Nou ni, yeah. Li konnen l. Gen anpil kote k pa konnen li. Li konnen, yo jis pran l alayisyèn. Mande yon timoun ki grandi isi, l ap di w ke mizik ayisyèn. Bon, bon, bon Monique Seka. Bon, bon Monique Seka. Pou sa yo sèlman. Ou konn sa fè w pa di Bob Marley se ayisyen? E paske nou konnen ke Jamaica, oubyen Jamayik, pa rejte sa pou pyès moun. Nou pa Jamayik san mizik Bob Marley ki jisteman entwodui w ke Jamayik. Ok. Lè w rive Ayiti, di m ki mizik ayisyèn ki kapab di w Ayiti. Bon. M ka konprann sa, m ka konprann sa, m ka konprann sa w di an. Bon di w, 23 ans, un jeune petit garçon. J'ai vécu l'expérience avec ma femme. On était en voyage, en vacances, plus précisément. On ti jeune garçon, 23 ans, k ap ban m istwa Bob Marley. Se kòmsi m pa t konn anyen ditou. Robert Nesta Marley. Pran yon timoun ki gen 23 ans, fè l pale w de Ti Manno. Li p ap kapab. Rezon. Rezon, se paske li premyèman, jenerasyon pa l lan pa jwe Ti Manno, yo pa pale l de Ti Manno. Pa gen anyen, pa gen okenn kote vrèman ke li ka al li pou l konnen de Ti Manno. Ou konn istwa Ti Manno? Mwen menm? Bien sûr. Ou etidye l? M pa etidye l, men m fè rechèch. M fè rechèch. L'histoire de la littérature haïtienne pa fè djòb li. Ben, là, je suis d'accord. M konplètman dakò ansanm avèk. Dakò? Wi, m konprann sa. M konprann sa. Jean-Jacques Rousseau n ap etidye toujou jiska prezan n ap etidye Jean-Jacques Rousseau. Nan literati fransèz. Se la m vle yo pran pwoblèm yo nan baz la. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Ou kòmanse vin avè m wi. Antouka. Èske ou pèmèt mwen al yon siga? Bien sûr. Èske ou pèmèt ke m bwè yon ti drink avè w? Bien sûr, bien sûr. Merci de m'avoir. Bien sûr. M gen, m gen, m gen, m gen, m gen, m gen. Merci de m'avoir. M gen 2. Merci de m'avoir. Bon, antouka, on a parlé un peu de la politique, nou pale de mizik. Nou pral rete nan mizik la. Pa bliye nou nan Opinyon pa m, e edisyon sa se yon edisyon espesyal, mwen gen Nono ansanm avèk mwen. M ap raple n ke Opinyon pa m se yon show ke XMD Productions pote pou nou, epi jan n ap gade l sou ekran, nou gen Boynton Beach Medical Center, e pa bliye rele nimewo sa, ou konprann sa m vle di w, se yo menm yo akonpanye nou, e nou gen anpil, anpil, men vrèman anpil lòt sponsor k ap antre nan batay la. Pa bliye, sponsor yo k ap gade nou la, nou ka rele nimewo nou wè ki anba a. Ok, gon nimewo ki nan ekran la. Rele l si n bezwen e patisipe ansanm avèk nou nan emisyon. Ankò yon fwa, m ap di tout moun mèsi bokou paske ou branche Opinyon pa m. Opinyon pa m se yon podcast style show ki pase chak mèkredi swa a 10 è, e kote ke nou genyen figi piblik ki ansanm avèk nou, de moun e ki nan yon pakèt domèn, nan domèn diferan ki ansanm avèk nou pou n opine jisteman, pou n ba opinyon nou, pou moun yo ba opinyon yo. So, E mèsi ankò yon fwa. Jodi a nou gen Nono ansanm avèk nou, nou pale, nou fè yon pakèt pale. Mentnan m pral abòde yon lòt sijè ansanm avèk ou avan ke m pase nan kesyon rapid, repons rapid. Nou nan HMI, nou rele l Haitian Music Industry, ok? Tout moun ap di HMI, HMI, HMI. Kounye a la, gon bagay ki vini ansanm avèk pay-per-view nan HMI pa nou an. Sa vle di, kote ke yon djaz ka ap jwe la, ou pa fè deplasman, ou lakay ou, men ou ka peye, ou ka peye sèvis lan, ou peye mwens ke bal la. Pa egzanp, si bal la fèt a 40 dola, ann di, ou gen dwa peye 10 dola, ou gen dwa peye 15 dola, epi ou swiv bal la lakay ou. Kijan ou menm ou konprann kesyon pay-per-view an nan mizik pa nou an, Nono? Ou pa di m se entèvyou m ta vin fè la, ou di m ta vin nan show. M ta ka di nan endistri pa nou. Non, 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 bon, bon, de tout fason, de tout fason, se yon host ou ye tou. Ou te ka di m ke m vin nan show. Ou pa ka di m ke se entèvyou m vin fè. M ta prepare m pi byen pou, non, m ta prepare m pi byen pou m vin reyalize antretyen sa. Bon, m ap pale a yon gran òm. Wi, wi, m ap pale a yon gran òm tou. So, kijan w konprann kesyon pay-per-view an nan milye pa nou an? Èske w panse HMI la prè pou sa vrèman? Ou jis ap savoure tenpan moun yo pou Boynton Beach Medical Center. Si yo fè aksidan, yo tonbe nan travay, e jisteman ale, n ap ede w. Yes, sir. Nan nimewo sa. Men moun sa yo ke nou ofri yon bagay, nou ofri yon sèvis ke nou pran de yon klinik, pa vre? Paske si yo fè aksidan, fò gen moun ki pou ede yo, right? HMI veut dire quoi pour certains? Haitian Music Industry. Yes. Sètadi ke nou tout enkli. Ti djaz, gwo djaz enkli. M ap reponn ou, swiv mwen byen sa m ap swiv ou, m ap swiv ou. Lakay nou, swit a konjonkti peyi a, gen moun ki anvi pran plezi, ki ta pran plezi, ki ta renmen pran plezi, men ki gen sèlman aksè avèk yon telefòn kote yo pa ka sòti. Se pa mwen pa di nou le kontrè. Bien sûr. Moun sa yo te ka ou menm, jounen jodi a, ki jisteman ap pran avantaj la. Ann fè nan sans envès la. Ki ta renmen, nan, ki ta renmen jisteman enjoy kote w ye a, e mizik la ki rete sèlman, nou pran, nou transfere l Sendomeng. E pa tout moun ki gen aksè ak Sendomeng. E pa tout moun ki ka al Sendomeng. Dakò? Nou genyen difikilte pou n konprann reyalite a antanke Ayisyen. Gen nèg ki ka panse ke se pwoblèm ke m gen avè yo, paske mwen kont HMI pay-per-view a. Ou kont pay-per-view oubyen ou kont HMI pay-per-view? Show a rele Opinyon pa m. Wi. X-Mendy gen dwa fè X-Mendy pay-per-view. Yeah. Gen de live, lòske live virtuel yo te kòmanse, XMD te konn fè powered. N ap di ke se li menm ki powered tèl, ou se li menm ki jisteman powered. Yeah, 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 yeah. Se li menm ki pwodui. Yeah, ki pwodui. Ki bay, yeah. XMD bezwen jisteman fè pay-per-view, okenn pwoblèm avèk sa. M konnen m pral nan XMD, XMD pay-per-view. Men si XMD chwazi pou l fè HMI pay-per-view, m di l wrong. Sa k fè sa? Ou chwazi yon mo nasyonal. Ou chwazi yon pèp. Nan nenpòt kote ou bezwen fè kòb. A nenpòt òganizasyon ou bezwen fè kòb avèk li. Depi ou mansyone Ayiti, li sansibilize. Ok. M pa ta gen okenn pwoblèm ke si tout fwa ke atis yo te fè, oubyen djaz yo te fè yon asosyasyon dè atis, ou yon asosyasyon dè fòmasyon mizikal, kèlkeswa rezon an, kèlkeswa non yo te rele l la, ki te fè HMI la. M t ap dakò. Se menm jan, grenn moun ki fè yo. Se menm jan an Ke nèg yo twouve ke, avan tou, pa gen anyen ki ta di nèg yo ke yon moun pral ekri PayPal, pral voye kòb nan PayPal, Cash App, ki jan yo te rele l la, Zelle. Nèg yo panse ke, a, mwen sonje piblik la. Gen anpil moun ki an detrès, gen anpil moun ki an agoni, gen anpil moun ki pèdi moun, gen anpil fanatik ke m pèdi. Men sa ki la yo, djòb mwen se pou m kreye anbyans ba yo. Se pou m ba yo entertainment. Se pou m entertain yo. Right? Ebyen, avan depans djaz la panse ke li pral sekirize, li fè yon bagay avèk kòb li. Ke Gabèl merite kredi. Ok? Ki pa t panse a rantre dè sou. Men ki lese moun yo ak volonte yo. Ekskize m ap vin sou ou, twò politik, pa vre? Sètadi ke djaz yo depanse dè kòb, dè lajan. Ann di l konsa. Ke pou yo bay satisfaksyon a moun ki lakay yo pa ka sòti, ki pa al nan bal, ki gen nostalji. Bien sûr. E ki ap rasire yo tou ke m la pou nou, antanke fan, m pa bliye nou malgre tou. Se nèg sa yo ki fè HMI pay per view, yes. M ap di ou menm k ap swiv mwen la, yes, al gade. Men e si, e si, ok, e si se pa yo menm ki fè l, men yo gon pousantaj ladan l? Pa gen anyen Ayisyen fè ki dwat. Depi yon bagay ki baze sou do Ayiti, di m yon Ayisyen konnen ki fè yon bagay, ki fè yon òganizasyon sou do Ayiti pou pase avèk li. Ban m youn. Pa gen yon Ayisyen ki dwat vre sou do Ayiti. Se diferans lan. Ok. M te kòmanse avèk Ayiti avan pou m santre byen. Ayisyen sa yo ki Ayiti, ki an agoni, ki nan depresyon, ki deprime. E ke ki ta renmen jisteman wè Klass k ap jwe. E tandi ke XMD se youn nan moun ki konn di yo dabò, vin swiv mwen. Ban m view a. Se a lèd de sa, XMD avèk opinyon pa m. Opinyon pa w, opinyon pa m. Opinyon pa m, yeah. Pral prezante pou jwenn Boynton Beach Medical Center, pou jwenn Sponsorizasyon. Sponsor a. Donk, sètadi, moun sa li menm, li ba w aksè pou al dèyè kòb nan Audi, nan Mercedes, nan AT&T, nan antrepriz kèlkonk. Lè moun sa ba w view sa, se avèk li pou al prezante. Kijan moun fè kòb? Ok, an klè. Sa m pral di a, nèg yo p ap kontan menm non. Ou mèt di l. Se opinyon pa w. Ki dwa w genyen pou fè sa? Ou fè moun nan swiv ou. Li ba w 2, 3, 5 mil moun. Avèk li, w al dèyè reklam. Avèk li ba w piblisite pou yo, avèk li ba w piblisite pou festival, pou bal. Li ba ou, li ba w tan, li share li. Li achte minit li Ayiti, pa egzanp. Oubyen Brezil. Li voye ba yon zanmi, fanmi, di swiv misye. Li menm ki fè w gen view, e pa ou pi bon. Sonje byen, e pa ou pi fò, e pa ou pi bon. Petèt ke ou tonbe a tan, moun yo swiv ou. Kounye a moun sa, jounen jodi a ki chita, ou di l ke sou platfòm ou an, platfòm ou an, wi, ou di ke pita ou pral bay on djaz. Li deja achte minit li, li achte telefòn li, li achte entènèt li pou l gade w. Ou di l ke pou l ba sèvis la, fòk li peye w. So, sou sa w di la, e m ap vini sou li, mwen raple m ke mwen te wè yon entèvyou, yon tit ki make entèvyou Richie, entèvyou avèk Richie, sou entènèt la. Lè m klike sou li, li mande pou m peye. Li pa HMI. Pou m wè entèvyou ki te fèt avèk Richie. Li pa HMI. Li se Feki. Li se Feki, li XMD, li pa HMI. Wow. E se pa se yon boulva ke li ye. E se kòmsi se use y ap use Richie. Denominateur commun. Richie pa gen kòb nan pay per view, sa m pral peye pou m gade entèvyou a. Ok, Ameriken yo fè l, li fè l. Li fè l sou paj li. Ou vle wè l, ou wè l. Ou pa vle wè l, sa se pwoblèm pa w. Wow. Li pa pwomouvwa Klass, li pa pwomouvwa Richie. Li reyalize yon antretyen, li di ke sa m di a Richie a, li rete a mwen menm, si w vle gade, fò w peye pou li. M dakò. Wè? Ou wè ki jan konplèks? Bien sûr. M dakò. Men si misye te chwazi HMI la, m pa t ap dakò. Non, men se pa Richie ki chwazi l. E pa Richie ki chwazi l. Nèg la reyalize antretyen li, li vin aparèt, li fè l. M pa gen okenn pwoblèm. Kòm mwen di sa deja, wi. Mwen di XM, XMD gen dwa dabò ke fè pay-per-view. Men èske kèlke pa m p ap dwe, pa egzanp, m fè entèvyou sa avèk Nono, epi m al mete l yon kote pou moun gade l, fò w peye. Èske kèlke pa Nono pa ta sipoze gen yon pousantaj nan kòb sa m pral fè a mwen menm? Jiska prezan m ap di w ke m pa gen okenn pwoblèm avèk li. Ke l fè 10 dola, ke l fè 100 000 dola, m pa gen pwoblèm avèk li. Menm si se ou ki fè entèvyou a? Yes. Ok. Men paske pa chwazi HMI. Non an ki tout pwoblèm. Yes. Pa mete yon non kòmsi pou sansi. Ok, I got you. Pa chwazi Ayiti. Non, non, yo, nou pale anpil, men nou pral fini talè, men avan nou fini, m gon ti ribrik nan show sa ki rele kesyon rapid, repons rapid. Ok? Nou pral pase ladan l. Ou gen sèlman 3 segond pou reponn a kesyon ke m pral poze w la yo. Aktyèlman, nan 2022 an, ki meyè gwoup mizikal Pardon. ayisyen? Tout. Li pa ka tout. Li pa ka tout, non, non. Kòman ou ka eksplike m li tout? Kiyès ki meyè? Non, men m mande w, se sa Kiyès ki ka pran pou meyè? E pa ou, non? M poze moun yo. Pa gen youn ki nan nivo ke lòt, non. So, tout djaz yo, ou twouve yo nan menm nivo? Menm tip, menm tip de pwomosyon yo, menm tip de mizik yo, menm tip de night club yo frekante, menm tip de pèfòmans yo pa kè pou piblik. Si gen youn k ap mennen, lòt la ap mennen tou. Si gen youn ki p ap mennen, lòt la p ap mennen tou. Pafè. Demen si Dye ve la, yo di w Ayiti bezwen yon gouvèneman, yo di w gen posiblite pou chwazi de PHTK oubyen Lavalas? Non. Yonn. Non. Yonn ladan yo? Non. Poukisa? Paske pati politik pa enpòtan pou Ayiti ankò. Nou bezwen yon frè ayisyen. Pati politik pa moun ke pa bale. Pa ni Lavalas, ni PHTK, ni FNCD, ni anyen ditou. Nou pran nan kou sa yo deja. Ban m, èske m ka refòmile kesyon an? Ban mwen li. Demen, si Dye ve, Ayiti bezwen yon prezidan la. Yo di w chwazi ant Michel Martelly e Aristide, kiyès w ap chwazi pou mete? Michel Martelly. W ap chwazi Michel Martelly sou Aristide pou mete dirije peyi a? Wi. Poukisa? Opinyon pa m. Wi, se sa k fè m mande w poukisa. E sa emisyon rele, opinyon pa m. Se opinyon pa w. M renmen sa, m renmen sa anpil. Kesyon rapid, repons rapid. E daprè ou menm, ki meyè jwè foutbòl ke Ayiti pase? Ke w konnen? Tigana. Jean Tigana? Ayiti pase. Kesyon rapid, repons rapid. Messi e Ronaldo, kiyès ki pi fò, daprè ou menm? De jwè diferan. Kòm pou m chwazi, m chwazi. M renmen Ajantin. M te renmen Real. M renmen Real. Gon konfli denterè la kèlke pa. Yeah, kèlke pa, voilà. M renmen sa. Ouais, se opinyon pa m. Messi ou Ronaldo, ou gentan depase 3 segonn lan wi la. Oh, 3 segonn li te? Bien sûr. Ebyen, dènyè segonn lan m pran Messi. Messi. Ok. Pa gen pwoblèm. Kesyon rapid, repons rapid. Ou gon fèt lakay ou demen si Dye ve, yo di w ou ka chwazi yon djaz, ou gen posiblite pou chwazi l, w ap pran Nu Look oubyen Klass? Nan de sa yo? Klass. Klass. W ap pran T-Vice oubyen Djakout? T-Vice. W ap pran T-Vice. W ap pran Sweet Micky oubyen Mizik Mizik? Mizik Mizik. Mizik Mizik. Pafè. Ok. M renmen sa. Kesyon rapid, repons rapid. Dakò. Ki pi bèl fanm mizik ayisyèn nan konnen an? Yòl Nancy Derose. Yòl. Yòl Derose? Yòl Derose, padon. Yòl Derose. Bon, ou ka met Nancy nan. Non, non, ah, padon, padon. Se on, padon. Yòl Derose, Yòl Derose, se pi bèl fi ke HMI la konnen. Jamè. Waw. Ki gason ki pi konn abiye ke HMI la konnen? Pou mwen menm? Yeah. Cubano. Cubano, nan gason ki pi konn abiye. Ki fi ki pi konn chante ke HMI la konnen? Kesyon rapid, repons rapid. Pouf! Micheline Cazeau. Micheline Cazeau. Ki te nan Trio Mex. Correct. Waw! Waw! Just waw! Ou konn sa k fè m di waw, se paske m se moun Pòdepè. E ou konn kot Trio Mex e soti. Pafè. Sa m pa t konnen. Kesyon rapid, repons rapid. Nan kesyon sinema, an jeneral, avèk kesyon feyton pou le moman, ki meyè aktè ayisyen ke w konnen? Kola. Ayisyen ou di? Wi. Meyè aktè ayisyen. 3 segonn. 3 segonn. 1, 2, 3. 2. Padon. M gen twòp, men m te ka pran. Ou gon pas, wi. Ou ka pase si w vle. Ou gon pas. M gon pas? Wi. Ok. Reginald. Reginald Lubin. Lubin. Ok, pafè. Kesyon rapid, repons rapid. Bondye ap gade w la. Ou twonpe madanm ou deja? Bondye ap gade m, twonpe madanm mwen. Èske m ka pase sou li? M chwazi sa. Ou gon pas. M pase sou sa. Ou pase sou sa. Pa gen pwoblèm. Antouka, nou pral fini. Men vrèman, dènyè kesyon rapid. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Men vrèman, dènyè kesyon rapid, repons rapid. Nan mizik ayisyèn nan an jeneral, si yo di w pran yon grenn moun pou voye al reprezante Ayiti, se kiyès se t ap ye? Wyclef fè l deja. Nan mizik ayisyèn nan. Wyclef fè l deja e ke mwen wè allure misye. Mwen misye kapab fè l toujou. Paske se sèl nèg ke mwen wè ka prezante mizik ayisyèn. Paske li franchi. Malgre ke l fè m du tort, lors du tremblement de terre, paske li pa sipoze ekspoze Tabou Combo konsa, m p ap janm padone misye pou sa. Paske li fè l e m kwè ke risk misye pran, misye pran yon risk ke Ayisyen pa vle pran. Misye pati san Ayisyen, au cours de la route, li rale Ayisyen sou li. E jiska prezan ke Ayisyen pa ka konprann ajisteman Wyclef Jean an. E m gen enpresyon ke se sa ke n ap jisteman viv jounen jodi a chez les artistes africains. Ke paske manke yon Wyclef. So w t ap pran Wyclef pou voye reprezante Ayiti? Ki moun ki t ap riske? Ki Ayisyen ki ta nan nivo? Mwen di w kòman Ayisyen. Ayisyen bezwen toujou ke pou ap aplodi l. Imajine w byen ke pou Etchamay pay-per-view a, si w pèmèt mwen tounen ladan l, si w pèmèt mwen. Wilfrid, pèsonèlman, ke se yon jenòm ke m konnen depi lontan. Ok? Se yon nèg ki renmen travay. Misye renmen travay. Misye se yon nèg ki renmen zanmi. Se yon nèg tou ki vin rive nan yon moman ke si Wilfrid ta prezante ke karyè li avèk zanmi, nan eksperyans ke li fè avèk Konpa Event, Rock Event avan Konpa Event, m pa kwè pa gen twòp zanmi ki kòmanse depi alabaz ki avè l. Misye franchi etap ki pi difisil la. Lè w Ayisyen baze sou edikasyon an, lè Ayisyen baze sou atikilasyon an, pa gen anyen w ap fè k ap bon pou li. K ap bon pou li. Se yon jenòm ke m te wè gen potansyalite. Malerezman, gen anpil moun ki pwize de kapasite misye. Malerezman, gen anpil moun ki al pran popilarite misye, ki pase menm nèg sa yo tou, pa t janm, lè yo te nan nivo ke Wilfrid potko rive, yo pa t bezwen Wilfrid Konpa Event pou travay. W ap pale de ki nèg, pa egzanp? Menm nèg ekip li avèk yo. Wi, tankou kiyès? Menm nèg Wilfrid avèk li yo, ann rete kwè ke si Wilfrid te nan nivo nèg sa yo, si yo t ap janm rele Wilfrid. Imajine Wilfrid ta deside al viv Ayiti. Le moman ou ke nèg sa yo t ap viv Ayiti, t ap byen mennen. Ou panse nèg yo ta pral bay Wilfrid sa? W ap pale de kiyès? De Guy Wewe, de Carel Pèd, de moun sa yo. Nèg sa yo just ap use misye, ou panse? Wilfrid poko wè sa. Paske nan nivo Wilfrid ye la a, nèg yo pa t ap pran Wilfrid pou travay avèk yo. Se pa Wilfrid ki pran nèg yo travay avè l. Donk, kouran sa Wilfrid pran la pou HMI la, pay-per-view sa a, m kwè ke nèg yo ap fè yon fen pou yo kraze karyè Wilfrid. Paske sèvis a la kliyantèl ayisyen an pa fasil. Paske kredi kat moun nan pral pase sou yon bagay ke l peye HMI pay-per-view e kat li an, kote ou resevwa lajan pa gen HMI pay-per-view ki gen kòm resi. Ayisyen kòmanse blan. M te di 20 pousan Ayisyen Ayiti pa gen kredi kat. Se ke ou ekskli yo menm. Ou ekskli nèg sa yo, lè T-Vice ap jwe, yo pa ka gade l. Yo pa ka gade l. Se ke ou al jisteman machande on lòt kliyan. Ok? Kliyan sa li menm li konn sa kredi kat vle di. Lè l pa satisfè l ke l rele. Lè fwod kòmanse tonbe sou credit card, lè se dènyè tranzaksyon ke l te fè, epi genyen fwod, epi genyen scam ki monte sou credit card, ou pral di m ki moun li pral rele? Lè Ayisyen kòmanse blan, lè Ayisyen kòmanse rive nan nivo blan an, li pli mal ke blan wi, frè m. Lè pa satisfè de, dayè, sou sèn nan nèg ap fè son, ou pral bay definitivman, ou pral bay definitivman yon bagay sou sèn. Definitivman. Pou kòb, right? Yeah. Ou wè kote m prale a? M konprann, wi. Donk, lè moun nan pa satisfè, li mande refund. Sa w pral ba li? Kòman w pral fè pou ba l refund nan? Li pral tonbe sou do konpayi event. Paske li pran devan. Bien sûr. Nèg sa pral retire kò yo, paske nèg yo poko menm gen papye pou ta rive nan nivo sa. Ann klè e nèt. Pou n avanse avèk mizik ayisyèn nan, nou bezwen pay-per-view a? Oubyen nou bezwen definitivman pou nèg sa yo pran view yo, pou yo deplase dabò, pou yo rive sou Lexus, pou yo rive sou Mercedes, pou yo pran yon gran reklam, pou yo vin jwe avèk view ke moun yo ba yo a? Bon. Konpayi event devan, li pral sibi. Bon, c'est un bonhomme. Se yon nèg m respekte, Wilfried. But pou m retounen sou menm kesyon w te poze m nan. Poze m li ankò pou m ka reponn li, paske se la m te vle fè konklizyon. Si w sonje. Kesyon m te poze w la, si w gon moun ou t ap chwazi pou vle al reprezante mizik ayisyèn nan, ou te di m se Wyclef. Yeah. Epi apre sa, ou te retounen sou kesyon. Ebyen, bon, rezon ki fè m di w sa, paske Wyclef Jean, pèsonèlman, pa t bezwen yon klan konsa pou l te travay. Ok. Li te pase, Wilfried pase konsa, avèk tout bò isi an, avèk tout yon dyaspora. Yeah. Ayiti pa t bezwen Wilfried. Bon, de toutes les façons, se opinyon w, m respekte opinyon nou. Kounye a Ayiti bezwen Wilfried avèk nèg sa yo? Fè Wilfried ap fè pay-per-view sou moun? Non, non, se pratikman la fin de l'émission. On mo pou tout moun e aswè an ki t ap swiv ou, ki tande anpil bèl bagay ke w di la, anpil bagay ki enpòtan sou mizik ayisyèn, nan politik, tout sa ou di la aswè an. On mo pou tout moun sa yo k ap gade w avan ke nou ale. E rete ayisyen. M konnen rete ayisyen se lapòvrete. Rete ayisyen se salte a. Rete ayisyen se san estrikti a. Lè m di rete ayisyen, se bòne a, se jan ke n ye a. Men rete ayisyen an se franchiz la, se fran an. Absoliman. Ou fran, ou fò. Byen malere ke n ap sibi tout sans, nan mizik, nan politik e tou, li fè m mal. Men ti vwa m sèlman pa ka pase rive lwen. Fè l pase kèlke pa pou nou di non, non a medyokrite sa yo. Nou se Ayisyen se vre, nou bezwen plis. Nou bezwen televizyon menm jan XMD ka fè yon televizyon. Nou bezwen yon televizyon. Nou bezwen televizyon kote ke menm 5000 moun sa yo k ap swiv nou la, pou yo fè 5 milyon moun k ap swiv nou, pou n al fè gwo reklam, pou n ka bay Super Bowl. Absoliman. Bon, imajine w byen, pandan ou te poze m kesyon, avan m fini avèk sa, tou dousman. Ou sonje Super Bowl la? Kiyès ki te pèfòme? Bien sûr. Hein? Bien sûr, nan dènye sa k sot fèt la. Imajine w Koupe Kloure, System Band, te gen Izna Douby. Imajine w ke Jimmy All Stars te gen Ti Manno. Imajine w ke gen Mackdon Band ki la toujou. Gen Tabou Combo ki la toujou. Ou panse ke nou ta kapab pran, ok, ann klè, ou menm ki vrèman enfliyan sou sosyo yo kounye a. Atis ki vrèman enfliyan, poukisa w pa t pran ti atis sa pou te fè Super Bowl? Paske. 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 Moun k ap swiv Super Bowl lan p ap konnen kiyès yo ye. Se pa vre. Gen jèn toujou, monchè. Bon, yo konn Mahomes, yo tout moun sa pa piti, pa achte mayo nèg moun sa yo. Dr. Dre yo pran, wi. Non, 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 sa m ap di w, si w ap pale de moun nan miliye pa nou an. Moun k ap swiv, yo konnen yo, yo konnen yo. Bon, di w, nèg yo chwazi, bon, di w sa pase kounye a. Moun yo chwazi moun paske yo gen enfliyans. Bien sûr, bien sûr. Paske yo reprezante yon bagay. Ok, ok, jounen jodi a la, ou imajine w, bon, gad tout sa w fè sou TikTok, ou panse yo pral chwazi mwen menm sou ou? Menm ke m ta bo gason pase w? Bon, sa se opinyon pa w. Sa se ankò yon fwa opinyon pa w. Yo, non, non, man, I had a blast. Fò m yo, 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 we have a lot to say, man. We have a lot to say. We have a lot to say, man. Fò, bon, m p ap di anyen. M p ap di anyen, men m panse gen sipriz. Paske emisyon sa a gen anpil bagay ki pral fèt pou li. E non, non, men se pou la premyè fwa ke w pase la ansanm avè m, se pa pou la dènyè fwa, se sûr. Espérons. Wi, à coup sûr. Se pa pou la dènyè fwa, men. Mèsi anpil, men, paske w te pase wè nou aswè an, men. M te vrèman kontan resevwa w nan show a, men. M espere ke, hey, w ap pase yon bòn sware e m espere ke w ap salye madanm ou pou nou. Bon, tout moun konnen ke m pa ka fè anyen san li. Wi, kòman madanm ou rele? Bay, salye l non. Ah, yo konnen. Depi y al tcheke non Mix sa y ap wè l anba. Ou p ap bay non l? Non, yo konnen. Oh, ok. Bay, bon. Yo konnen. E an plis, fò pa bliye ke fò n al swiv Nono avèk nou chak samdi 5 è. Nono avèk nou. Chak samdi 5 è, tape oubyen al Nono Mix, al tcheke Nono Mix, nenpòt paj ou tcheke Nono Mix, Steno Innocent Fils-Aimé, w ap jwenn mwen. E la ke m ap tann nou. Absoliman. Chak samdi 5 è. Mèsi. Vwala. Mèsi Nono, mèsi tout le monde. E pa bliye ke semèn pwochèn n ap gen yon lòt nimewo Opinyon pa m. Non pa m se Feky, m te vrèman kontan ansanm avèk ou aswè an. Nou te gen Nono Mix, nou t ap bwè ti chanpay nou, siga nou, nou t ap rilaks nou. Opinyon pa m se sa li ye. Mèsi a ou menm ki t ap swiv show sa. Pa bliye ke Opinyon pa m se yon show ki la pou pèmèt ou konnen kisa k ap pase nan lespri e moun ki koni yo, e m ta ka di figi piblik nou yo. Ok, se yon show ki la pou fè w konnen kisa yo panse de sijè yo ki ap fè aktyalite. Non pa m se Feky, ankò yon fwa se te yon emisyon ke XMD Productions te pote pou nou. Pase yon bòn nwit. M ap resevwa nou, oubyen m ap retwouve nou, m ap resevwa yon lòt moun pou nou semèn pwochèn, m ap tou retwouve nou semèn pwochèn. I love y'all. Peace!